menm ki bagay cheri sa. Retire kò w sou mwen. Ayayay, jodi a m just kenbe lòl. Mesye, lòt semèn nan mwen pral marye, mesye. Ki bò w pral marye a menn? Ak kiyès? Pral marye a madanm mwen, monchè. Oh oh, tèt chaje. Kisa w di nan bagay sa la menn? Yo, sa w di la menn? Yo, m te dwe bay dat maryaj la deja, papa. Monchè, ou pa sipoze twò prese konsa, monchè. Yo, fò m bwè, menn. Yo, ou konnen m renmen manje anpil, menn. Ti gaz mwen. Yo, kòman w fè visye konsa, menn? Kòman visye a, menn? Yo, te lè pou te bay dat maryaj la deja, paske mwen, ou konnen, menn. Gazyez mwen, ti manje men, se la m pi fò men, pase nan baz la e sèl mwen ki pa gen madanm, si m pa manje sa pou m fè? Yo, m pa konprann sa w ap di la menn. Maryaj? Wi, e maryaj li ye, cheri ak gen menm. Ou pa sou marye, bon mwen m e sou marye m ye wi. Bon e ou menm ki madanm mwen, sa pase menm, se pa avè w marye, ak kiyès pou m marye, sa pase menm. Nan mitan nèg yo la ou soti pou vin fè m wont la. A yo, m poko sou marye non, konn mwen e pou lari a m ye menn. Maryaj ou di la wi menn. Nou la, ou konnen nou poze. Cheri. Te tan dat m ap tann la m pa janm wè w menm. Ay cheri pa fòt mwen, m di w sa deja, ou konnen ti mawozo a pa soti, ou konnen m pa ka soti. Fò l soti pou m soti, m pa ka soti san l pa soti. Wi. Ou bay nèg la yon tèt pawòl pou soti ki bagay. Non e paske misye fon ti deplase la, mawozo a fon ti deplase, m pa konn kote l fè. M ap veye, m ap veye pou m vini la. Sèl ou menm ki pou ap vini anreta menn. Fò di sa k pase jodi a. E ou k toujou anreta la. Fò ban nou sa k pase jodi a k fè w ap toujou vini anreta menn. Nou tout mèt la e ou k toujou dèyè. Yo gon jan pou ye wi menn. Lè m vin la nan baz la m vin tchipa mari m la menm nou peche m toujou gon lè w ap voye moun anlè menn. Gon jan pou ye wi bòs. Non non gon jan pou ye. Gon jan pou ye. M ap jere sa. Oh oh! Sa pa madan Dakin nan? Oh, sa gen la? E pa frape l? Gad yon tenten! Oh, mezanmi! E pa l bo l? Jan Dakin bo moun! Ah! Eh papa! Men tenten, e pa l vire l? Ah, m pa pran sa, fò m al di Dakin sa. Jan Dakin bon moun, lè m pa gen anyen l jere m, fò m al di l sa papa. Sa marye avan, de talè a m wè w kanpe la kon ou pa fè anyen ki serye la non papa. Marye anvan baz. Wè madanm nèg ki nan men misye monchè w ap di l ap marye avan. Menm si w wè m poze konsa madanm ou apa ou pa bezwen gen pwoblèm non papa tout bagay gentan konkli wi frè. Ricardo. Kòmandan. Ou wè w se yon piti m renmen anpil. E sa ki fè tout kote m pase fò w la. M pa ta vle anyen mal rive w. Men menm pèp ayisyen m pa tèlman konprann yo menm. Peyi sa pa ofri moun anyen menm. Pou imaj ke n ap bay, lòt peyi pa vle wè nou menm. M ta vle kòmsi pou yon chanjman fèt Ayiti pou tout ti jèn retounen nan peyi yo menm. Oh, sa pa Dakin? Sa misye gen wap kouri konsa menn? Yo baw kou menn, sak pase w la? Monchè, pito e kou yo te banm monchè. E patnè m ou ye menn. Pale cho menn, pale cho menn. Yo, pandan map desann la menn. M wè madanm ou menn, ak de twa ti manman l menn, kap trip wi menn. Talè, talè, talè. M pa tande son byen. Madan kiyès ou di w wè? Madan Daken menn. Ou toujou ap fè plezi, ou pa wè kè m pa sote. Yo, ou pran zoklo wi menn. Manti map bay Daken. Wap bat pou metem nan kont a madanm mwen monchè. Madanm mwen konnen kiyès mwen ye li pa ka fèm sa. Daken ann ale Daken fèm konfyans. Nou pral goumen. E bon moun ou ye. Talè nou poko ka al nan goumen konsa. Eske ou konfime ou wè se madan bòs la ou wè? Depi lontan ou pa pale dwat ou menm. Ann ale. Tann mwen, tann mwen, ou wè sa map fè, ou wè lèm rive, map refè misye, m pral depwograme figil a kalòt. Bon moun ou ye. Ann ale, ann ale. Oh cheri sak pase? Se la wap vin di cheri sak pase, sak genyen. Sak genyen menm? Yo, talè, m pa konprann ou, lè m kite w lakay la, e lè w vin. Ou wè ou m pral tèlman bat ou la, m pral fè w respekte fanm nèg. Ou tande sa? Tape misye non menm. Pase isi. Kontinye wout nou. Kontinye, nou mèt kontinye. Kontinye. Yo, mèt la. Kontinye, kontinye. Ban m di nou pawòl, ti mesye. Ban m di nou pawòl. Ban m di nou pawòl. Zanmi, mèt la. Sa w gen ou cho konsa ou menm? Sa w gen ou cho konsa? Mèt la. E pa depi nèg la pa levanjil mezanmi l kanpe sou fraksyon, li soufè vyolans. Kontinye, nou mèt kontinye sa k ap di. Ou mèt kontinye sa k ap di a. Cheri, sa k pase menm? Mesye, men sa m ap di nou. Ou wè Bondye, Bondye gran. Se li fè nou. Nou ta sipoze al legliz la lè sa. Talè, talè. Talè, on levanjil ki konsa? Nou konnen m pa ka pa ban nou levanjil. Bondye pa renmen vyolans. Bon cheri, sa k pase? Kòman cheri sa k pase a? Cheri sa k pase? Ou on nèg tankou m, on kretyen tankou m, te ka nan ou Men cheri, m pa wè sa gon pwoblèm ladan. Ki bagay cheri sa? Retire kò sou mwen. Ayayay, jodi a m sou fè pelòl, ban m de plak. Pase ansanm avèk Deplase mesye! Amen. Nou pa deplase! Pa gen pwoblèm, m ap deplase, m ap tann nou nan kwasad anba. Deplase! Deplase!